Anpil moun pa konn bagay sa de mwen, but jodi an m deside pou m fè sa, pou m mete vi prive m deyò, pou m ka Sa pa pou avèk souple. Kòman ou mouri deja? Pa nan sin di sa. Non! La, pandan m kòmanse ap vini avèk yon espesyal. Sa ka fèt, hey, sa ka fèt, sa ka fèt, hey, sa ka fèt, sa ka fèt, se Ketika li ye. Sa ka fèt bèl moun YouTube mwen yo, mwen se Ketika Elmira si w pa t konnen. E jodi an m vin avèk yon lòt bèl videyo pou nou, yon videyo ki emosyonèl pou mwen. Ou menm si w poko abòne, m ap mande w pou abòne, fè sa kounya la. Ou menm si w toujou ap gade m, ou konn jan m gen lanmou an pou ou, se je vous aime et merci beaucoup paske w toujou tounen pou gad videyo, pou ban m sipò lan, paske nou konnen, je vous aime. Ok, videyo sa vrèman emosyonèl pou mwen paske m pral met vi prive m deyò, anpil moun pa konn sa, e anpil moun pa konn bagay sa de mwen, but jodi an m deside. Pou yo fè yon gwo soupi pandan twa fwa. Fè sa pou m mete vi prive m deyò, pou m ka eksplike nou kijan relasyon m ye avèk manman m. Paske anpil nan nou klike videyo an, se paske nou wè tit lan. E m pral eksplike poukisa m mete tit sa. E pou tout moun k ap konnen yo, m toujou fè prank sou manman m. Manman m se Sweet Bèna li ye, li di se Sweet Bèna pou nou rele l. E non sa, m panse ke non sa ale avè l anpil paske manman m se youn nan moun ki pi sweet, but jan nou wè m alèz avèk manman m nan, relasyon an pa t toujou fasil konsa. Poukisa? Paske m pa t ka konprann manman m e m panse tou gon lè tou manman m pa t ka konprann mwen e sa te ban nou anpil, anpil pwoblèm nan relasyon an. Rezon ki fè m di rezon, rezon ki fè m fè videyo sa, se paske m panse anpil nan nou gen menm pwoblèm nan avèk paran yo, kote paran yo pa ka konprann yo, tout bagay sa yo. Ok, ok. Rezon ki fè m te di ke m rayi manman m nan, se paske lè m te nan laj 15, 16 an, paske m vin isit a 16 an, lè m vin isit a 16 an, manman m met presyon sou mwen, tankou kote li di m konsa, oh, ou se ayisyèn, ou p ap vin nan peyi blan pou aji menm jan avèk amerikèn, bagay sa yo. Lè m di w amerikèn, tankou timoun ayisyen ki fèt isit oubyen timoun ki vini pi piti pase m. So, sa te vin ban m anpil pwoblèm, anpil, paske m di kèt men, m pa vle di m pa ka tèt mwen. Paske si m fè yon bagay, manman m pral di yo m ap kopye sou moun, oubyen tout bagay sa yo. Epi vin gen yon lè tou, kou di moun, ou gen 16 an, 15 an, ou gen ti tete, ou gen ti dèyè, ou panse w fin demwazèl la vre. Kounya la, ou wè kòmsi zanmi w ap renmen avèk moun sa, li sòti avè l, li pa gen pwoblèm. Kounya ou menm ou ta renmen fè menm bagay lan tou, koz ou konnen timoun ou ye. Epi tou, ou gen presyon tou, ou bezwen montre timoun yo ke w demwazèl, ke w gen bagay sa tou. Kounya, but manman m pa t janm vle sa pou mwen, koz manman m toujou di m pou m fè, pou m renmen lè m fin gen 21 an, lè m gen tout bagay sa yo. Mezanmi, jis lè m gen 21 an, vle di, lè m fin granmoun règ, se lè sa manman m te vle pou m te renmen. Tout bagay sa yo, ou konprann? E paske kou di moun yo, manman m fè premye pitit li lè l te gen 21 an. So, m vin gen konprann ke se paske se sa, li pa t vle pou istwa repete tèt li, ou konprann? Koz si w fè pitit a 21 an, ou pa fè timoun bonè, ou fè yon timoun avèk yon laj ki rezonab, ou gen plis ke 18 an. M pa di moun ki fè pitit pi bonè ke 18 an, se, bagay rive kòmsi erè fèt, tout bagay sa yo. Ok, e nan sans sa, ou konprann? Kounye a m te, mwen menm, lè m te gen 16 an, 15 an, 17 an, tout lè m gen 18 an, tèt mwen potko, m potko ka wè bagay lan klè konsa, ou konprann? M te konn di, wou, m rayi madanm sa, oh, tout timoun laj mwen ap bal nan fèt, m ap sòti, yo gen mennaj, mwen menm m pa ka gen mennaj, m pa renmen sa, m pa renmen sa, m te konn fache, m te konn di konsa, oh, mwen menm m pa ka ret tann lè manman m granmoun pou m mete l nan nursing home pou jan l ap fè m pase mizè a, paske, oh, m pa renmen jan l ap trete m nan, li trete m e kòmsi m pa yon moun, m pa gen vwa, tout bagay sa yo, ou konprann? Tout bagay sa yo te konn afekte m, paske kou di moun yo, ou konnen lè w se teenager, lè w se adolesan, ou gen yon bann òmòn nan kò k ap bagay. Epi m di sa, e mwen mande Bondye padon paske m te di bagay konsa pou m di ke m pral met manman pa m nan. nan nursing home. Pou moun ki pa konn yo, nursing home se kote yo mete ti granmoun kote fanmi yo pa ka deal avè yo ankò, granmoun, sa vle di fanmi yo pa vle okipe yo ankò, fanmi yo al lage yo nan yon kote, yon kay kote moun ap okipe yo, ap maltrete yo. Anpil moun pa konn koz nursing home nan gen twòp moun, gen twòp ti granmoun pou yo take care, sa vle di la moun yo maltrete granmoun yo. So m te konn di konsa pou jan manman m ap maltrete, ap trete m tankou nan sans paske l pa vle m demenaj, paske l pa vle m sòti, paske l pa vle m fè tout bagay sa yo, se la m te vle al lage l nan nursing home nan paske li te enpeche m pran nèg, li te enpeche m fè sa m vle, li te enpeche m fini, e li te enpeche m limena, an bon kreyòl la, li te enpeche m fè bagay limena paske li m te santi ke l ap enpeche m pou di moun yo fè tout sa m vle. Bon, lè m ap vin grandi, m ap pran tout sa e Sweet Bella fè, Sweet Bella te gen rezon li fè yo, ou konprann? M ap gade, anpil nan nou tou, ou konprann, m pa konn si w gen 16 an, 17 an, 18 an, kounye a la, paran w ap di w pa fè sa, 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 ou panse se yon mal yo wè pou ou, se pa mal yo wè pou ou, yo wè yon bagay ke w pa kwè, ke w poko wè, paske, bon m di w yon bagay, anpil tankou, anpil dèfwa, anpil fwa paran ayisyen pa konn kijan pou yo kominike a pitit yo, tankou, Y ap di w pa fè yon bagay, but yo pa di w pou ki rezon w pa fè l. E nou menm antanke èt imen, lè yo di nou pa fè yon bagay, ou fè nou vin kirye, nou bezwen wè ki poukisa ou di nou pa fè sa. Paske si w te chita ou te eksplike nou, di konsa, Ketika, m pa vle w renmen a tèl laj, a tèl laj, men pou ki rezon, men pou ki rezon. Men menm, kòm ou di m sa, kounye a m pa t ap vrèman kirye, m t ap di, oh, ok, men pou ki rezon, men pou ki rezon. Pa egzanp, m gen yon zanmi m ki di konsa, manman l te fè l a 16 an, manman l di konsa li vle pale avèk ti gason l ap ansent. Nou konprann? So sa vle di moun nan ba w rezon pou pa fè l, e sa k fè li menm li vin renmen ta nan vi l paske li pa t vle ansent paske manman l eksplike l lavi l, anpil nan manman yo pa eksplike ki si lavi yo, pa eksplike bagay sa. Sa vle di ou menm, nou menm timoun nan lè nou vin gen plis opòtinite pase yo, nou pa ka konprann sa y ap di nou paske yo pa ka, yo pa eksplike nou ki poukisa ke yo pa vle, ke yo pa vle nou met men nou nan dife an, ou konprann? Sa vin fè nou kòmsi nou menm fi. M pa konn pou gason e fi m ye. Nou menm fi nou anraje! Nou anraje lè n bezwen bagay sa yo. Nou wè moun ap bo nou gen foli bo. Nou wè moun ap bagay sa yo, nou gen foli tout bagay sa yo. Nou gen foli sòti. Epi tou nou vin nan yon peyi pitit ki devlope. Kote ou wè timoun sa yo alèz, y ap bo lekòl, y ap fè tout sa yo vle. Ou menm tou ou bezwen santi menm jan an tou koz kou di moun yo. E moun nou ye. Ou konprann? E moun nou ye. Kounye a, lè paran an fè sa, kounye a di, oh mezanmi, kounye a anpil timoun, anpil timoun fè sa pou yo pa t fè. Anpil timoun, kòm t kou di moun yo, yo bay manti, yo kòmsi konn orè paran yo, yo sòti lè yo vle, lè yo pa, tout bagay sa, paske paran an vin fè kòmsi timoun nan pa ka alèz paske ou di l non pa fè sa, non pa fè sa, but ou pa ba l yon rezon pou l fè sa. But men menm, Tout moun konn sa, m te toujou pè manman m, m te toujou pè manman m. Manman m se yon moun ki vrèman di, kòmsi manman m sèlman ka gade m epi m pran sans mwen tankou la. M ap di l mèsi anpil koz anpil moun panse m pral joure manman m. Non m p ap joure l. Videyo sa se pou m di l manman m mèsi anpil paske pou jan li te gade m nan. Menm lè kòmsi jan l gade m nan, menm lè li gen bon, li gen move but li pote plis bon pou mwen nan yon sans. Nan ki sans? Nan sans paske m te kenbe tèt mwen. Ou konprann? Pas nan yon sans paske gen anpil bagay m te ka fè pou nou ap gade m la. M te ka sou 10, 15 pitit. M te ka kou di moun yo. M te ka, non m te ka gentan sal deja kote m abite an. Koz kou di moun yo. Kote m abite a, m abite Nouyòk, yon ti kote k rele Bwouklin, kote moun pale moun mal. Ou konprann? Moun ap sere manje pou ou, but moun p ap sere pawòl pou ou. A vle di la, m panse ke non m te ka pi sal, ou konprann? Koz ou konnen fòk moun pale de ou regardless. Ou fè yon bon bagay moun ap pale de ou. Ou fè move bagay moun ap pale de ou. Bagay nan lavi an se viv pou tèt ou, pa viv pou moun. Koz mwen di manman m sa, paske manman m, kou di moun yo, menm lè m di kòm, menm lè m ap di l mèsi, but gon bagay manman m p ap ka chanje lakay mwen. Men m pa viv pou moun. Tankou mwen m twò bezwen kòmsi pou m pa, kòmsi pou m pa, kòmsi pou tout moun ap di, oh, ok, li gen bon pitit. Wi ou gen bon pitit paske m respekte w, m respekte tèt mwen, tout bagay sa yo, but m pa ka viv pou moun. M pa ka viv paske m pa ka viv pou ekspektasyon moun. Ou konprann? Ou menm k ap gade videyo a, paran w ap fè sa, respekte paran w, eseye konprann kisa y ap di w, ou konprann? Paske anpil fwa nou konn panse moun nan se rayi l rayi w, kòmsi la moun nan pa ka konprann ou, but gon sans kòmsi nan sans tankou lè w jèn, imajine w lè w gen 16, 17 an, pou kòmsi gen de seri de bagay ou gentan kòmanse ap fè avèk de seri de moun ou pa ta sipoze fè l. Epi lè w vin gen laj sa yo, kòm lè w vin gen laj sa yo, ou di kèt men. Waw, gade a 17 an m te fè sa, ak ki moun ankò? E ou vin wè kòmsi sa w te fè avèk moun nan w fè la ou pa t sipoze fè l, moun nan kòmsi, m pa ka di, m pa ka met moun nan ba, but. moun nan kòmsi pa ka w, moun nan pa moun ou, epi ou vin fè sa, ou vin santi kòmsi ou pèdi yon valè nan ou menm. Ou konprann? E nan sans sa mwen plis vle di, ou konprann? So, e kounya lè m ap vin grandi, m ap gad bagay sa yo, m ap di, wow, kèt men, manman m te gen rezon, gade jounen jodi an menm la, tout bagay sa yo, konprann? Epi tou m ap di mèsi Bondye tou, koz m te jwenn avèk de seri de zanmi ki pa t move zanmi, kote paran yo, kote paran nou te byen avèk lòt, ou konprann? E mwen se yon moun tou ki di moun, wè, e pa djòlè m ap fè, m se yon moun, m pa kite moun enfliyanse m. Paske, yon bagay manman m te renmen di m, oh, ou renmen, tantou, oh, si w fè sa e paske ou wè zanmi m ap fè sa, e m te konn toujou di manman m sa, e m se yon moun, m pa renmen lè paran m ap pale zanmi m mal, oubyen paran m ap vin di moun ap enfliyanse m, enfliyanse m, paske se yon bagay m pa konsa, m di manman w konn yon bagay, si m fè yon bagay konn se mwen ki vle fè l, e pa moun ki fòse m fè yon bagay, ou konprann? So m rayi lè paran ayisyen ap kòmsi konpare timoun yo ak pitit lòt moun, sa pa bon, ou konprann? Sa pa bon tou, but. Se yon jan y ap eseye montre nou ke yo kè pou nou, ke yo vle plis pou nou. But ouvri bouch nou pou di nou sa. Ouvri bouch ou pou di nou, oh, entèl, entèl, men sa m vle pou ou, men sa m vle pou ou. Entèl, entèl, m pa vle w fè tèl bagay a tèl laj, tèl bagay a tèl laj poutèt sa, poutèt sa. Sispann kòmsi fè moun, sispann pale avèk moun yon jan pou panse ke bon w ap fè pou moun nan, pandan se kòmsi w ap fè timoun nan fè w sekrè, timoun nan pral nan lari a pou kont li pou l wè sa k ap pase. Ou konprann? So, Men, m ap di mèsi Bondye kanmenm, paske kote moun yo, m te pè manman m kou chat. Donk, ou lè m ap fè yon bagay oubyen lè gen yon fèt k ap fèt kounye a yo envite m, m pa ale, m di, eh, m pa prale. Si manman m wè m, si yon zanmi manman m wè m, m pa prale, bout sa pa pou mwen. E m ap di mèsi e m ap di mèsi bokou, bokou, m ap di manmi m mèsi bokou. Paske m pa t kòmsi koute lè timoun yo t ap envite m al nan bagay sa pou m ta ale, paske jounen jodi an pitit, ah. M t ap gen dosye sou do m kou timoun yo konnen. E m renmen sa anpil, so, m ap di, e videyo sa, m konnen anpil nan nou ka dezapwente paske nou te panse m ta pale manman m mal. But non, m pa ka pale manman m mal paske manman m se manman m li ye, e li k fè m, e li k goumen avè m kou timoun yo. Wi m gen papa, but m leve avèk manman m. M grandi avèk manman m. Manman m se poto mitan li te ye. Kòmsi m pa di manman m pafè non, but m ap di l mèsi pou jan l te kenbe jan l te leve m. Sitou lè w vin nan Amerika, paske lè w viv nan peyi Etazini, anpil moun pa konnen. Paran pa gen tan pou leve timoun, ou konprann? Paran pa gen tan pou leve timoun, timoun yo leve vay ke vay. But, m ap di mèsi, m ap di, m te, tankou mwen menm la tou, m te ka leve vay ke vay, tankou m te ka kòmsi, kote m ye an la, jan n ap gade m nan, m te ka pa la, m te ka kòmsi plen pwoblèm, m te ka gentan ap fè kòmsi, m te ka nan bon mizè, bon mizè, lè m di w bon mizè an, kòmsi m te ka gentan gen twòp responsabilite pou mwen kote m pa t ap ka, kòm di, kou di moun yo, enjoy tèt mwen. Kòmsi konn kiyès mwen ye. But m ap di mèsi Bondye kanmenm, paske kounye a la, m gen 22 zan, kou di moun yo, m ta sipoze konn tèt mwen, kòmanse konn tèt mwen depi a 18 an, but nou konn jan paran ayisyen gate timoun, doulete timoun. But men jounen jodi an, m kòmanse konn kiyès mwen, m kòmanse konn ki moun, tankou ki moun mwen ye san li menm, ou konprann? E m ap di l mèsi bokou paske li pa t kite lòt moun enfliyanse m, ou konprann? E videyo sa m te pote pou nou, m ap di nou mèsi bokou paske m renmen nou anpil, je vous aime, bye. Pa bliye pou abòne, kòmante, share, pataje videyo avèk fanmi w, avèk zanmi w, di moun vin abòne chanèl lan paske chanèl sa gen anpil bèl bagay ladan l, anpil bèl bagay ladan l, anpil bèl bagay ladan l, m ap di w ke m renmen nou anpil, je vous aime, bye, mèsi bokou, bye.